Wi mesye, sa k pase nou la mesye? E pa nou mete menm mayo. Bon, e mesye di m non, kòman bagay pwogram nan ye mesye? Mwen e krèy m pral fè mesye. Devwa sa e krèy li ye. Krèy li ye men. Krèy li ye aswè a. Mwen m pa konn pou bòdè m. Gade, m ap gen de bòdè m. Kote m youp isit, m youp isit, m youp isit mwen bòdè mesye krèy ye wi frè m. Men se 3 yi pou di la wi frè. Non monchè, erè pa m nan gen, erè pa m nan gen trema de do, pa bezwen. Epi e sou nou fè l menm. E paske nou 3 ki la menm. Gade yon nèg mesye. Pa di m ou menm ki pral fanm nan. Yo, m pa nan sistèm sa non. M pa nan sistèm sa menm. Ay, misye ap mal pale la. Non, misye ap 3 you. Epi e 2 fanm li di. Wi, se 2 fanm li di. Erè pa m nan gen trema de do. Jan w wè mèt lan bèl la, èske w panse nèg sa gen bann? Eh, paske se 3 yi piti, e pou te pran 2 fanm li. Woy, ki fè pa gen bann? Mwen menm pral tèlman fòme yon krèy, m pa konnen menm. Menm, menm, menm peyi Dayiti p ap ka kenbe sa. Bann rara. Misye di l pral gen bann. Ki ay bann rara? Men. Misye tèlman djòlè men. Ou wè mwen gen bagèt tanbou ladan l. Sa misye ap di la? Epi sou valiz ki nan do l la men. Gade men. Mesye nou tan ap mal jwe nan game nan mesye. M pa konprann ki tenten n ap fè la non. Bay sa n ap vin pale mesye, n ap vin di m pa gen bann nan. Ki yon bon ti radòtè sa menm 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 kote li prale. Pra pra pra. Ou rekonèt li? Bon ti tenten sa li. Bon sa pa ka chita lakay. Oh nou nan baz, nou pa envite nou. Nou nan Se lè Afè pa m, afè pa m. Ey, a pa blag? Wi se blag wi. Ti chofè, met men bè, n ale, n ale baz. Sa poukisa? Ki an ale a? Mesye, e mwen ki pa pale nou de blag. Ou pa di m son fè zò gentan mize bè la. Ay mwen, m konnen lang ou. Lang misye tèlman bagay, li manje atè. Kòman sa? Li fè latè tranble, bon men li fout kraze Ayiti. Ebyen, ou mèt rele misye. Mwen fout ale papa. Roland. Kote ti fout ale deja? Sanbann. Yo, ti blag misye men. Yo, ou se pa ta fout ankò men. Avantyè, madanm misye, gen misye lakay li, m pase. M di yo black men la, fon ti flannen non. Misye fimen gad sou li l prale. Fi, misye, fi a fè misye retire rad ak sèl boksè, se wè enstale gwo mal sa sou yon kabann. Fanm ki kòmande l. Janm wè Black ye la a wi. Tout fanm ki kòmande Black frè men, men. Banm di w men. Ou pa gen lapawòl frè m. Si m konnen m pa t mache avè w. Yo, sa pou nou fè, lè w ap pati rele m. Pou nou pati, ou pa ka pa. Wè misye m tout fanm ki kòmande. Fanm ki kòmande misye. Yo, fò pale tou men. Mesye, m pap ban nou manti. Mwen menm, si m ta kite yon fi kòmande m, se lè yo fin voye 10 liv tè a sou lestomak mwen. Ou konprann? Paske se gason ki nonmen, menm si fi a te ka gen wotè syèl la, ou te mèt wotè yon baka. Misye kite fanm kòmande. Baz, baz, ey mesye, ou wè game nou an? Fanm pa kòmande nou. Ou wè, bay sa fò kite l. Èske se fanm ou k achte rad ba w? Renmen w renmen fanm nan twòp, m rete kwè menm lè w te renmen kou lalin avèk solèy, ou pa sipoze kite fanm nan kòmande w. Mande misye se, baz, mesye, m pa ban nou manti mesye. Baz, e konnen w pa konn de misye. Mwen vòlè nan game sa mesye. Mwen vòlè nan game sa, pa nou pa ka ret sou mwen. Konnen w pa konn de misye. Piga se manti w ap bay. Paske sonje mèt Lanbè sot di lang ou tèlman long. Verite a la, yo mèt rele w gwo lang. Non, m pa kont ou men piga se manti. Ey, e pa sou frekan misye ye? Non, m pa pou youn, èske w konprann? Non, m pa pou youn, m pa pou lòt. M gen kou pa w tou. La, sa w konnen m gen pou w tou. M gen kou, yo. Sa w konnen w gen pou mwen. On lè nan misye ye baz. Tout sa k sou mwen yo se pou mwen. Gen lòt bon moun ke misye baz. Men lang mwen. Kote w wè lang mwen? On lòt bon moun ye frè. Yo, e mesye, misye frekan anpil menn. M konnen sa Lanbè te frekan baz. Se pa mwen menm menm, men se mèt Lanbè ki te di lang ou long menm. Ou konprann? Kounye a sa. Mesye, pa konn manti. Ou pa bèl an Frans? Jan m te bezwen. Lanmou an, li mèt met mwen nan dife lanmou an. Yo, pa ba w manti. Yo men, sa w fè m la men? Sa w fè m la m ap di w. Sa w fè m la? Poukisa sa? Dat m ap mande pou al mande paran m pou mwen ou pa janm fè sa kounye a la sa w di m poukisa? Cheri, Se love m kanpe? Cheri, m te kite w anba, sa w vin fè la? Kòman kisa m vin fè la? Cheri, sa w vin fè la? Mache m ap mache. Sa w vin fè la cheri? M bezwen pral mande paran m pou mwen. Ou pa janm fè sa, mache m ap mache. Se pa manti Black, se pa manti men sa w te di. M te di paran m pou mwen. Mache m bezwen kounye a paske depi m mete l nan men. Cheri, ou pa gen lanmou nan kè w pou nou ankò? Ey nou pa la. Pa ta fè l sa cheri, w ap fè l gwo. Pral bloke w tande. Wè men, mwen a misye sa k pi fèzè menn. Ou di m sa vre, ou avèk misye sa k pi fèzè. Misye fèzè se vre, men ou menm ou pa bon tou non. Ou pa bon tou. Gad yon tenten mesye. Hey! Ou wè sa w sot gade la a? Di m si w ri, si w renmen l. Pa bliye, like, kite yon kòmantè. Mezanmi abòne, fè l rive pi lwen, pataje l avè zanmi w, epi gade, sa w wè k wouj anba videyo a, mete l nwa. Lè w mete l nwa, sa vle di ou subscribe. Ok? Ou subscribe videyo a. Yo pa di subscribe, yo di sòspwayis. Sòspwayis? Si, yo pa di sòspwayis. Kolangèt mesye. Yo, mezanmi, pa okipe misye k ap ban nou manti. Ey! Yo. Nou menm, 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 menm. Sa nou ka pran angle, sa nou ka fè lang angle a menm? Kòman fè? M tande n ap mache, nou mèt lage kreyòl la on fra. Nou mèt tou di abòne. Bay kreyòl. Kòman yo di? Abòne. Ebyen, mezanmi, pa neglije al gade nou, tande. Yeah, kisa? Abòne. Chofè, ban mwen wilib, lage m pi ba. M pral pran imaj.